Nou salye tout fanatik alawonnbadè. Non pa m se Régine Bastien. Nou konnen n ap fè ti si pa nou ansanm. Aswè a la mwen twouve m nan FIU ansanm avèk baz mwen. Kenny sa k ap fèt dèyè a, Kenny avèk pitit li. On pakèt bèl moun la aswè, on pakèt bèl pitit Bondye. Konprann? Different background, different, menm pitit Letènèl dèzame. Se gras a Letènèl ki fè nou la, nou kanpe la, fòk nou di l mèsi nan tout sa n ap fè. Donk nou gen, nou wè Varda k ap vin la, bèl fanm kreyòl, bèl moun, epi nou gen pakèt vendors la, moun k ap vann manje, tout kalite manje, fritay, etc. Epi nou gen ekip Senmak la nou konnen ki elimine malerezman. Se yon ekip ki te yon bon grenn ekip, bon grenn sòlda nan foutbòl la, nan chanpyona a. Malerezman li elimine. Ebyen, match la ap kontinye avèk Delray, ekip Delray epi Gonayiv. Donk moun Gonayiv yo, gwo big up pou nou. Tout moun Latibonit yo, bon bagay lalo yo. Mwen renmen manje ti lalo mak fè m anpil, di m anpil. Bon sirik, bon granmou, bon lalo. Epi nou gen moun Delray tou, fanatik Delray yo, tout branche. Donk, chanpyona se yon chanpyona. Pa gen ènmi, se pa gen batay, se yon chanpyona. Fò pou ka fè ekilib, pou gade kisa w vo, ou rense zye w nan miwa lòt la, avèk tout tolerans e respè. Epi n ap jwe match, yon match se yon match. Epi nou la n ap enjoy, nou wè plizyè lòt moun, nou pa wè Sonia aswè, nou pa konnen si nan zòn nan l ap vini. Yon pakèt moun ki nan vil lan la, nou wè DJ One, nou wè Vada, nou wè DJ Paz. Se de pèsonalite nan près ayisyèn nan an Florid. Epi nou sou stage la, nou gen DJ k ap jwe, nou genyen aswè a Vibe k ap vini avèk atis Jiji. Ou konprann, avèk atis Jiji. Epi se sa pou le moman, an gwo se sa. Donk tout moun ap enjoy. Sa k ap manje vye kabrit griye, vye taswa yo. Ou konprann? L'haïtianité est en nous. Nou vini, nou ayisyen, nou mèt te gen 2 milyon paspò, nou se Ayisyen, nou se pitit Desalin. Se malerezman sa k ap pase nan peyi nou nan moman nan, nou soufri tou avèk moun yo, kè nou al ansanm avèk yo. Se nòmal, I mean, se domaj pou jan nou konpòte nan peyi a, pou Nasyonzini oblije vin nan peyi a vin sipòte nou. Se domaj, men pou le moman, nou konnen, nou an tè etranjè, nou an tè lakay nou. Tè etranjè bon se de moun, tè etranjè lakay nou, se lakay ou, se bèlmè nou, nou renmen bèlmè nou anpil, God bless America, ki shelter nou, avèk fanmi nou, pitit nou yo, kote nou n ap fè se, n ap peye taks nou, an pezib sitwayen, pou nou viv lavi a, enjoy lavi. Se bagay la senp, renmen Bondye, respekte Bondye, epi enjoy lavi. Enjoy!